Zanmi m, ou ta renmen gade videyo sa ki pral pase la? Ebyen, ale sou YouTube kounye a, make Inosan Maji. Fin make Inosan Maji epi antre anba nenpòt videyo m yo, kòmante di se Bebe Tasso ki voye w. Epi w ap tou jwenn nimewo m, epi w ap ka poze m nenpòt kesyon, epi mwen m ap kapab ede w. Depi w fè sa kounye a la zanmi m, abòne avèk chanèl la, epi annik fè yon kòmantè di se Bebe Tasso ki voye w, epi tout bagay fini. Dakò zanmi m, m ap tann ou kounye a wi, al fè sa, al fè sa, ale. Nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa, Dye lavi a, Dye syèl la, n ap salye tout zanmi, tout fanmi ki toujou ap swiv chanèl sa a. Jodi a la, nou ka remake ke m yon lòt kote, m vin yon lòt kote jodi a la, m vin pote yon videyo pou nou. M pa gen chèz jodi a, m pa vin avèk chèz mwen lakay mwen, e kote m travay, men m deplase, m vini nan yon raje tou prè a pou m ka esplike nou yon videyo ki trè senp, trè fasil e pi byen pou nou ka pi konprann tou. Ok. E ki videyo m pot pou nou jodi a la? Kijan pou rale mari ou tounen nan kay la. Ou wè sa m pral moutre nou la? Trè senp, trè fasil e li pap pran anpil tan. Depi w fè l byen jan m mande w la, sa pap pran anpil tan w ap wè tout bagay ap parèt aklè. Kijan pou w rale mari ou retounen nan kay la. Mari ou ki kite w ansanm avèk timoun nan, ki kite w tou ansent lan, kijan pou rale l retounen nan kay la. Ou bezwen konn kijan pou rale l retounen nan kay la? Ebyen bon m di w. Maji sa, e se pa ou menm paran k ap fè maji sa. Maji sa pa sou kont ou menm paran. Maji sa, sa se timoun nan k ap fè l. Dakò? Timoun nan k ap fè l. Maji sa t ap plis nesesè si nèg lan kite w ansanm avèk yon timoun, yon ti bebe, yon ti bebe ki poko menm gen lespri, yon ti bebe ki nan tete toujou. Ebyen m pral moutre w kijan pou al fè ti bebe sa rale nèg sa retounen vin okipe l. Nèg sa ki kite w ansanm avèk ti bebe a oubyen li kite w ansent kijan pou rale nèg sa retounen nan kay la. Bon, premyeman, vin nou pran pou si w gentan gen timoun nan deja, si w gentan gen ti bebe a. Men kijan pou rale nèg sa retounen nan kay lan, si l kite w l al jwenn yon lòt fanm. Pase ou pa ka fin ansent fi a epi pou lage fi a pou al jwenn yon lòt moun. Pase fòk ou pran swen pitit ou. Dakò fòk ou pran swen ti bebe a. Ebyen kijan pou rale nèg sa retounen nan kay la ansanm avè w zanmi m. Bon m avanse pi pre kamera pou w ka pi konprann. Malgre se atè a m lage bouda m. Zanmi, premyèman w ap gen bezwen yon asyèt blan ou di mwens yon ti chodyè konsa. Yon asyèt blan oubyen yon ti chodyè konsa. Bon, m konnen majorite moun pa gen ti chodyè sa yo paske se ti chodyè sa yo se moun ki sèvi ki gen ti chodyè sa yo. Ti chodyè sa yo, yo itilize yo pou yo ka mete pyè lwa yo. Dakò? Pyè lwa yo. Sa se yon pyè e lwa, mwen menm mwen menm m mete l nan ti chodyè sa. Dakò? E paske mwen menm mwen m sèvi anpil e m travay pou moun tou, mwen menm m gen ti chodyè m. Men si ou pa gen ti chodyè a zanmi, tande m byen. Si ou pa gen ti chodyè a, w ap gen bezwen yon asyèt blan. Yon asyèt blan. Tande m byen. Kijan w pral rale nèg sa a avèk ti bebe a? Tande m byen. Mwen menm lè m ap fè resèt mwen yo, m toujou mande eskiz. Paske fò yo bon m dwa pou m pale, pou m pale. M toujou mande eskiz ansanm avèk tout ginen yo. M toujou mande eskiz ansanm avèk tout lwa yo. Kijan pou ale nèg sa retounen nan kay la zanmi? Tande m byen. W ap gen bezwen kèk ti poud ki p ap tèlman anpil, ki p ap tèlman koute w kòb. Dakò? Premye poud w ap gen bezwen zanmi m, w ap gen bezwen yon poud ki rele rale mennen vini. Dakò? Rale mennen vini. Mwen menm sa se poud la ki nan men m la, m pral dekachte l. Dakò? W ap pran yon poud ki rele rale mennen vini zanmi m, w ap dekachte l, w ap mete l nan ti chodyè a oubyen nan asyèt blan an. W ap mete l sou pawòl ou. Chak sa w ap fè, fè l, fè l ansanm avèk pawòl ou, paske se pa lwa k ap travay pou ou, se ou menm k ap travay pou tèt ou. Lwa yo pral ede w, men se adrese w ap adrese yo, se pa lwa ougan ap rele pou ou. Dakò? Se pa bòkò k ap rele l. Tande m byen. W ap dekachte poud la, zanmi m. M dekachte l. M pran poud mwen anndan ti katon an. M dekachte ti sachè a. Ok, m dekachte ti sachè a. M pran chodyè m, m vide poud la nan chodyè a. Wè, m vide poud mwen nan chodyè a sou pawòl mwen. Pandan m ap site non nèg la, m ap rele nèg la, m ap di entèl, m bezwen pou w retounen pou w vin okipe pitit la paske w kite m ansanm avèk yon timoun nan men m. M bezwen pou w retounen kòrèkteman, retounen lakay ou vin okipe timoun nan, vin pran swen timoun nan paske se pou ou timoun nan ye. M pa vle pou w lage m. Ok? Ou dekachte poud la, zanmi m, sa se poud ki rele rale mennen vini an. Epi zanmi m tande m byen. Ou pran yon lòt poud ankò ki rele mache prese. Ou dekachte poud ki rele mache prese a, ou lage nan ti chodyè a ankò. Ou di konsa entèl, m bezwen w rapid, mache prese, paske se ou menm m ap tann ki pou vin pran swen timoun nan, paske ou kite m ansanm avèk yon timoun nan bwa m, ou pa t jwenn mwen ansanm avèk timoun. Dakò? Di tout sa ou gen pou di zanmi m. Di tout sa w gen pou di nèt, epi ou mete poud ki rele mache prese a. Dakò? Apre sa, ou dekachte yon lòt poud ankò ki rele kole sou mwen. Ou di entèl, m bezwen pou kole sou mwen. M bezwen pou vin kole sou pitit ou a. M bezwen pou vin kole sou nou, pou vin ba nou lanmou. E pou vin retounen pi dous ke jan w te ansanm avèk nou an. Ou dekachte poud la, ou mete l ladan l. Tande m byen. Apre sa ankò, ou dekachte yon lòt poud ki rele sa m di se sa. Ou vide l nan menm ti chodyè sa ou wè m mete premye poud yo. Sa fè w wè m pa dekachte poud, se paske m pa vin avèk tout poud yo la. Mwen menm se avèk yon sèl m te vini pou m te ba nou egzanp. Ou dekachte yon poud ki rele sa m di se sa ankò. Ou di entèl, m bezwen tout sa m di w se sa. M bezwen se sèlman pawòl mwen pou w tande. Dakò? Epi ou dekachte poud ki rele sa m di se sa ou mete nan chodyè a zanmi m. Tande m byen. Kou w fin dekachte poud sa yo ou mete nan chodyè a, ou chache yon ti papye blan epi ou pran yon plim ou ekri non nèg la nan ti papye blan an. Ou fin ekri non nèg lan epi ou boule l, zanmi m. Ou boule papye a, ou boule papye a ou lage sann nan sou poud yo. Tande m byen. Lè w fin lage sann yo sou poud yo, w ap bezwen yon ti boutèy ki rele Bien-être. Mwen menm, mwen m gen la. Dakò? W ap debouche boutèy Bien-être la, w ap vide sou poud la, zanmi m. W ap debouche boutèy Bien-être la. W ap vide l sou poud la, w ap di entèl, m bezwen tout sa mwen ansanm avè w n ap fè, tout sa nou te pale yo, pou tout bagay vin byen nèt. Dakò? Sa vle di, ou wè chak bagay yo gen espri yo ladan l, w ap sèlman fè espri yo travay. Pase chak bagay yo nèt gen espri yo. Ou vide byennèt lan nan chodyè a zanmi m. Kou w fin vide byennèt lan nan chodyè a zanmi m, kounye a men sa w pral fè. Maji sa a pa konplekse. Li pa konplike e li pa konplekse. Tande m byen, zanmi m. Kou w fini, w ap brase l, e swa ou chache yon manch kiyè oubyen nenpòt bagay, ou brase byennèt la ansanm avèk poud yo, e ou brase l pou l fè yon labou. Ou brase l, ou brase l, ou brase l pou l fè yon labou. Ou wè, ou wè zanmi m, w ap tann kou timoun sa pral dòmi, kou l lannuit. W ap pran labou sa, bon m moutre w li, ou wè la, ou wè la poud la vin fè yon labou nan men m zanmi m, men ni, li vin fè yon labou, ou wè l? Ebyen wap tann timoun sa lè timoun sa pral dòmi epi ou prale anba pla pye timoun nan zanmim wap pase poud la anba pla pyel pandan wap dil al chèche papaw al chèche papaw al chèche papaw ou prale nan manm timoun nan nan manm menn wap pase poud la nan manm ni pandan wap dil al chèche papaw pou vin okipew al chèche papaw ki pou vin okipew al chèche papaw ki pou vini okipew ou prale nan manm pyel. Nan manm pye l ankò, zanmi m. Lè m pale w de manm pye, nan sa a. Ou pral nan sa a, anba, anba manm pye timoun nan, w ap pase poud la ankò, epi w ap di, al chèche papa w ki pou vin okipe w, al chèche papa w ki pou vin okipe w, al chèche papa w ki pou vini okipe w. Epi w ap kite timoun sa a dòmi, zanmi m. Kite timoun sa a dòmi. Epi, zanmi m, ou gen 3 jou pou papa a vini. Si w pa wè l pandan 3 jou, gade, si w pa wè l pandan 3 jou, paske gen timoun k al chèche yo sou 3 jou, genyen k al chèche yo sou 7 jou. Tann 7 jou, zanmi m. Papa a ap vin okipe timoun nan, papa ap vin pran responsablite timoun nan kòrèkteman. Papa ap vin pran responsablite timoun nan kòrèkteman. Bon, zanmi mwen menm m pa pale anpil ankò. Se lontan m te konn pale anpil, m pa pale anpil ankò. M espere ke w fè tout bagay dwat, fè tout bagay jan m mande w a epi w ap wè papa a retounen. Konsa tou, si w pa kapab fè l zanmi m, tcheke yon moun ki ka fè l, yon amatè, ou di mwens, e men nimewo m anba videyo a zanmi m, ou mèt kontakte m, e m panse ke tout pwoblèm ap rezoud, tout bagay ap rezoud. Men mwen menm lè m travay ou peye. Dakò zanmi m. Ebyen m te kontan ansanm avè w. M panse ke Abòne avèk chanèl la se yon bagay ki pi enpòtan pou mwen e l pi enpòtan pou ou tou. Dakò zanmi m? Abòne avèk chanèl la boo kote li pi enpòtan pou ou pase m ap aprann ou. Abòne avèk chanèl la, si w renmen videyo sa zanmi m, bon, gade, ban m yon like. Ban m yon like konsa, ban m yon like si w renmen videyo a. Epi m te kontan ansanm avè w, tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo, n ap wè nan yon lòt resèt ankò, mèsi anpil zanmi m.